Salye tout moun nan non Senyè Jezi Kris ki fè pati òganizasyon KIH. KIH ki vle di Kad pou Lamelyorasyon dè Zanfan Ayisyen. Nou beni non Lesenyè paske Bondye te ban nou opòtinite pou nou te kapab pran inisyativ sa a pou jodi an, pou nou te kapab genyen timoun sa yo devan nou, pou nou wè kòman n ap panse pou yo. Avèk rèv ke Bondye te ban nou depi an 93, men ki vin an kou an 2017, dezyèm dimanch fevriye. Nou te chita avèk de lidè, de pastè, de agwonòm, pou nou te kapab panse avèk peyi nou k ap depafini, ki pa genyen ankadreman, timoun yo lage nan lari, n ap panse ki travay nou menm Bondye te voye nou vin sou latè? Èske se senpleman kontante nou pou nou reyini yon ti gwoup pèp nan yon legliz pou nou priye, nou chante epi nou fini? Tandiske menm moun ki anndan legliz yo, yo genyen pwoblèm pou yo regle lakay yo. Yo pa bay timoun yo ankadreman, yo lage yo, yo fè sa yo vle. E se menm timoun sa yo ki vin tounen yon pwoblèm nan sosyete a jodi a. Se yo menm k ap kontrarye pwoblèm ki genyen anndan peyi nou. Yo vin gran, yo vin jèn. Pa gen ankadreman nan fanmi, pa gen ankadreman nan kominote, pa gen ankadreman nan peyi. Yo vin fè sa yo vle, enben se sa k ap pase jodi a, ou wè y ap remèt nou l. Lè nou reflechi nou wè, èske nou ka kite l ale konsa? Enben vizyon an te vini nan nou pou nou te chita ansanm, pou nou pataje l, pou nou di, non, li pa bon. Fò nou genyen de klèb ki o pwofi nanm timoun e lavi timoun demen. Wi, peyi a chaje ak klèb timoun. Men ki travay ki fèt? De jou an jou peyi a vin pi mal. M ap di w yon bagay, pou w bezwen yon bèl fèy planch, ou pa ka jwenn li, pyebwa a tou grandi. Se nan timoun, se nan ti piti, nan ti klòn yo pou nou jwenn bèl planch lan pou l grandi, pou l ba ou l. Pou w rive monte sou yon etaj, ou pa ka kòmanse l anlè. Se nan premye mach la pou w met pye w pou w rive anlè. Pou byen di, sa vle di nou pa ka reyisi yon peyi sanzavwa pa gen yon bòn edikasyon nan baz timoun yo. Li t ap toujou pi bon pou nou fè travay Jezi Kris, pou nou fè l popilè, olye pou nou fè l sipèfisyèl. Sipèfisyèl la, nou ranmase anpil granmoun, nou ranmase anpil moun, nou gwoupe yon kote, n ap fè legliz. E pou otan gen pwoblèm anba. Se menm jan ou gen yon kay ki pa gen baz, ou mete yon etaj, de etwaj, twa etaj. Men kon van pase, epi li kraze. Se sa ki enpòtan pou nou, maten an, m ap fè nou konprann, KEH li la pou amelyore kondisyon timoun, pou vi yo pa pase menm jan. Nou panse gen anpil manm ki konprann. Okòmansman, kote nou te fè fondasyon an, te genyen de agwonòm, ki se agwonòm Josias Romeis, pastè Saint Aubin Merizier, madam Wilner Jean Jacques, frè Robenson, e agwonòm Arsène, e Ides Louis, e Lidiesel. Nou te met tèt nou ansanm pou n panse avèk KEH 2017. Nan menm 2017 la, nou te gen frè Robenson ki abandone nou, nou te gen pastè Saint Aubin 2018 ki abandone nou, nou genyen e agwonòm Arsène 2019 ki abandone nou, men nou te vin jwenn anpil lòt moun ki rejwenn nou, kòm madam Fleris, nou genyen Yonel Pierre, nou genyen mèt Samuel Jean Baptiste, nou genyen Rivens Louis, akonpaye avèk pastè Joël Saint-Domingue. Nou vin jwenn lòt moun ki se ankadrè pou ede KIH pou panse avèk nou, Jean Paul Marcelis, nou genyen pastè Jeannot Hérard, kote tout moun sa yo wè bèl lide pou nou avanse ak timoun yo. Sa vle di nou vle envesti a pwòp men nou, sa nou genyen, pou Bondye fè entèvansyon l, pou l wè kòman nou ka pase avèk timoun sa yo. Nou te kòmanse avèk yon timoun ki anviwon de 30 timoun, men kounye a li vin genyen plizyè timoun ki vin ogmante. Lè nou wè sa, nou di, 1, nou p ap rele l KAEH, ki se Klèb d'action pour l'amélioration des enfants haïtiens, men n ap rele li Cadre pour l'amélioration des enfants haïtiens. Pou ki rezon vin gen plizyè klèb ki anndan kad sa a? Vin genyen KNC, Henry pa Pastè Elie Dieuseul. Nou vin genyen Cenovib ki nan Gonayiv, byen ak 24, dirije pa frè Job Pierre, Rolen Servius. Nou vin genyen ankò lòt klèb ki se Kaebama, ki Basen pa pastè Job, eskize m, pa pastè Joseph Merzius. Nou vin genyen CCNGBH ki se ankò Bayonè pa pastè Jean la Byeneze. Nou vin gen anpil lòt klèb, nou vin gen anviwon de 4 a 5 klèb andedan kad la, men ki ogmante yon volim de timoun pou n travay, pou n panse pou yo. Men depi nan kòmansman, ki travay nou fè? Nou fè fòmasyon pou timoun yo, nou fè kan dete pou yo, epi nan fen de lane, nou wè kòman nou kapab boukle fen lane a avèk ti kado pou yo. Nan fen desanm pou oktòb, pafwa nou met men nou ansanm, nou ba yo materyèl eskolè pou n ede yon fason, epi n ap ede timoun yo pou nou wè kòman n ka evite gang demen pou delekans ka omwen diminye nan peyi a. Men nou bezwen men toujou. Sa fè nou di sa, nou bezwen pou nou ede nou yon fason jan nou kapab. E tout manm sa yo ki se ankadrè nan KIH, m ap mande pou Bondye kapab pase avè nou e pou n lapriyè anpil, pou Bondye kapab voye moun sou chemen nou pou KIH kapab grandi nasyonal e alenchèl entènasyonal. Se sa ki fè nou ankouraje pou n travay ansanm avèk timoun. Daprè nan liv Matye 19, nan liv Matye 19, si nou te kapab li, rive nan vèsè 13, men sa Jezi di. Li di, apre sa, yo mennen kèk timoun bay Jezi pou li te ka poze men sou yo epi pou l te ka priye pou yo. Sa vle di lapriyè li enpòtan anpil. Men disip yo fè yon obsèvasyon. W ap toujou jwenn gen anpil moun ki p ap vle pou nou travay de sa, pou travay la avanse de sa nou vle fè a. Paske gen moun k ap anpeche, gen moun k ap met panse negatif, gen moun k ap di lòt bagay d'une façon pou nou ka dekouraje. Se sa disip yo t ap fè pou timoun yo pa t vin jwenn Jezi. Jezi di, Kite timoun yo, pa anpeche yo vin jwenn mwen, paske se pou moun ki tankou timoun sa yo wayòm syèl la ye. Sa vle di si ke yon moun vle jwenn avèk Bondye, gen yon gras la nan sèvi avèk timoun. Pase nou menm nou vin mete nou tankou timoun. Bondye renmen timoun. E li di wayòm syèl la se tankou moun ki desann yo tankou timoun. Se sa li gen avantaj pou nou travay pou timoun. Li gen avantaj pou nou ankouraje timoun. Se vre, nou genyen responsab pou nou fè lòt responsab, tankou fanmi nou, legliz nou, se vre. Men nou wè baz espesyal pou le wayòm, Bondye konpare l tankou timoun piti. Sa vle di nou wè timoun piti gen anpil valè. Li enpòtan pou tout moun ki vle mete men nan KEH, pou tout moun ki ta konprann travay nou. Se pa travay pa m, se pa travay lòt manm yo, men nou la pou nou kapab chèche èd pou ede timoun yo nan sa yo gen bezwen, nan fòmasyon, nan lòt bagay toujou. Paske Ayiti nan nesesite. Tout moun oblije ap fè sa yo vle. Tout moun abandone. Men nou menm ki se sèvitè de Dye, kisa nou dwe fè? Si nou pa met tèt nou ansanm, kisa nou dwe fè? Se pou nou fè yon aranjman kolektif kote nou kapab brase lide nou ansanm, yonn bay lòt konsèy, pou nou wè kisa pou nou fè, kisa nou pa dwe fè. Paske timoun yo nan nesesite. Yo pa pitit mwen. Men Bondye ban nou yon pasyon pou timoun k ap soufri. Lè w gade yo nan lari, lè w gade w wè timoun nan kanpe li pa ka ale lekòl, lè w gade w wè timoun nan malad li pa ka ale lopital. Se yon grav pwoblèm. Men nou la pou nou ede yo konnen gen Bondye renmen yo. Bondye ka chanje lavi yo. Men pandan n ap di Bondye renmen yo, Bondye ka chanje lavi yo, konsa nou ka eseye foure men nan pòch nou pou n met 5 goud, pou n met 10 goud, pou n ede timoun yo avanse. Aktyèlman, nou nan lane 2021, n ap panse. Non senpleman n ap panse pou timoun, men n ap panse pou jèn yo, n ap panse pou adil yo. Gen lòt aktivite andedan KIH, non senpleman n ap travay pou timoun yo, men nou panse nou wè kote nou chita n ap reflechi, fò n te ka met men nou ansanm pou nou wè kòman nou te ka met ti kòb nou mache ansanm. Se byen ke nou gen òganizasyon e lòt òganizasyon anndan KIH ki se òganizasyon finansman. Yo rele CAF, Kominote Otofinansman. Kote nou dwe met ti kòb nou ansanm, epi pou nou wè demen si Dye vle lè nou gen yon ka, 10 goud sa ka itil nou, jiskaske Bondye va voye finansman pou nou, paske nou pa genyen. N ap travay avèk lafwa. Wi, n ap travay avèk lafwa. Nou genyen anndan KIH ki genyen plizyè komisyon andedan l. Men yo pral devlope. Ou konn se lajan ki pou fè yo. Nou gen edikasyon kretyèn pou nou fè fòmasyon pou timoun yo, valè yo nan Bondye e kòman Bondye renmen yo. Nou gen edikasyon klasik. Nou pa genyen lekòl, men kòman nou ka ede nan ouvèti lekòl, nou ka ede a ti materyèl kèlkonk, kaye, plim, valiz, lòt bagay ki nesesè pou yo. Nou genyen agrikilti. Agwonòm Josias kanpe, li ede nou, se yon vayan gason. E lòt moun nou bezwen konkou tou. Paske travay la pa pou mwen, se pou Bondye li ye. Bondye tout moun ki bay ak kè kontan, li va resevwa doub nan men Bondye. Nou pap gen lajan pou nou peye nou menm. Nou genyen lasante, kote pafwa nou gen bezwen lè timoun yo malad pou nou kontwole, pou nou wè nou bezwen dè enfimyè, dè doktè ki pou ede nou, paske nou pa gen lajan pou ede nou a fè fòmasyon pou timoun yo. Karans sante timoun yo, manje yo, kòman pou yo byen balanse. Se byen, epi nou genyen lòt bagay ka nou genyen bezwen. Tout bagay sa yo, yo anpil, men nou pa genyen. Bondye ban nou revelasyon an, se konsa l dwe ye. Men nou konnen avèk revelasyon sa a, nou mete Bondye devan, l ap mache pou nou. E l ap antre nan kè lòt moun ki gen bezwen. Pou l foure men l tou, paske nou pa fòse moun antre. KIH pa fòse w antre, men li vle w konprann travay la kote nou vle rive. KIH pa mete moun deyò, paske se volonte w te gen ki fè w te antre. Nou p ap travay o pwofi de yon moun. N ap travay pou byennèt timoun yo. Nou pa gen lajan, nou pa gen moun k ap finansye nou. Men se ti kòb nou genyen. Menm jan nou te kapab wè yon pòv nan lari l ap mande, nou fè l kado yon 50 dola, nou fè l kado yon 100 dola, nou fè l kado menm 10 goud. Men 10 goud sa nou oblije kenbe l pou nou wè kòman nou ka ede timoun ki nan nesesite, timoun ki pa gen paran k ka ede, timoun ki pa kapab ale lekòl, timoun ki pa gen paran pa gen mwayen. Nou menm nou ka reflechi sou sa. Ban m reflechi, ou menm reflechi, an nou reflechi. Di lòt yo sa tou, si w gen yon zanmi ou ka di l sa. Men ki pwogram ke nou genyen. Nou ta renmen pou ede nou patisipe nan pwogram sa. Pou nou kapab avanse. Paske nou pa kapab pou kont nou. Bondye renmen timoun yo. Li si yon moun pa tankou timoun, yo p ap kapab wè wayòm syèl la. Li di, paske se pou moun ki tankou yo, yo wayòm syèl la ye. An nou bat pou n tankou timoun. An nou sispann fè kòve. Bondye pa rele nou pou n fè kòve. Pafwa nou konprann n ap sèvi Bondye se vre. N ap fè anpil depans. Se vre, reyini moun fè depans. Men ki kote sa prale? Èske Bondye te voye nou pou nou gwoupe yon legliz senpleman? Jodi a, rasanbleman a legliz yo se fòmasyon, se ansèyman ki pou gen ladan yo pou di ke men kòman nou dwe fè levanjil la. Yon levanjil daksyon. Se sa, se levanjil daksyon. Pou tout moun ka pran responsabilite yo pou yo avanse. Men se pa yon levanjil al priye vin lakay ou. Kot aksyon an? E pou otan w ap jwenn menm moun ki nan asanble ap soufri. W ap jwenn menm moun ki gen timoun lakay yo ap soufri. W ap jwenn gen menm moun ki nan asanble a ki pa ka voye timoun yo nan inivèsite, ki pa ka voye yo lekòl. Epi nou toujou ap reyini, n ap leve men anlè bay Bondye. Wi, n ap bay Bondye remèsiman. Epi nou chita, nou kofre, n ap fè yon levanjil sipèfisyèl. Jezi te fè li popilè, pòtapòt, pou l te montre moun yo kòman pou yo fè levanjil. Non senpleman fòk gen aksyon, fòk gen mwayen, lajan pou nou travay, fòk gen lòt bagay ki pou antre ladan l. Nan tout sa ke nou di yo, tout se levanjil la n ap preche. Men an nou ede nou preche l. M panse nou konprann sèvitè nou, ki se pastè Ides Louis, kowòdonatè KIH. Mwen pa gen nan men m, men se nou menm k ap met lide nou ansanm pou n konnen kijan pou nou avanse. M panse nou konprann mwen. M panse Bondye k ap ede nou nan plis konpreyansyon nou va genyen pou nou wè travay ke nou vle fè. Travay la anpil. Gen anpil lajan k ap gaspiye, epi gen anpil moun k ap soufri. Men nou menm ki se sèvitè de Dye, an nou analize yon lòt jan. Ke Bondye beni w. Ke Bondye va gade w. Ke Bondye va pase avèk ou. Ke Bondye va kouvri w an abondans nan travay sa. Yonn priye pou lòt. E m konnen lapè Bondye ap rete avèk nou. Amèn.